Hollywood Sound Studio. Shit man, m rayi lè m ap sòti avèk manzè menm pou manzè ap ban m reta menm. M rayi nan bagay sa nan manzè vre. M vrèman rayi l menm. Lè m ap sòti avè l sa l toujou prè pou l ban m reta. Shit. Ah. M rayi sa wi menn. Toujou prè pou l ban m reta menn. E l konnen byen li gon lè pou l deplase lakay. M rayi lè l ap ban m reta konsa e pa. Cheri, oh mon chéri. Konsa, ah. Ah cheri w la menn, fin bay moun reta kont reta w menn, ou konn a kilè pou deplase menn. Ah respè w fè mwen chak jou. Ah. Men cheri la papi, son ti reta. Ou banm twòp reta cheri menn, a kilè nou te gen yon lè menn. Men fò w ka konprann mwen, m te okipe, m t ap fè yon bagay, m pa t ka vini. Yon bagay, tout sa pou m di w. Bagay sa pa t ka kite. Cheri, men se sa, m prale. Ah, sa ap fè m mal menn, sa ap fè m mal wi papa. Apre sa menn, ou te gentan prepare pou sòti a? Wi. Gon bagay m te pase menn, bagay la kòmanse ale papa, m t al vin mete wi, sa w panse menn? Ah ben ale non, men w ap fè mal. Ah, ou voye m ale vre? Ou gentan konnen bagay la pran twòp tan. Yon bagay pou m mete pou l kwit a twòp tan cheri. Apre sa menm, gon bagay pou m di w cheri. Si m di w èske w ap ban m verite? Wi. Ou si? Wi. Ah, dakò papa. Fò ta di èske w ap ban m verite a 5 fwa pou m dakò. Cheri, wi, m ap ba w verite. Ankò. Ou rete 4. Wi, m ap ba w verite. Ah, ou rete 3 kounye a la. Wi, m ap ba w verite. Ou rete 2. Cheri, m di w wi, m ap ba w verite. Ou si w ap ban m verite? Wi. Ok, cheri. Cheri, ban m verite, menm si w konnen l ap blese m. Menm si w konnen l ap fè m mal. Cheri, ban m verite, menm si w konnen l ap blese m. Cheri, sa w ap di la? Cheri, ban m verite, menm si w konnen l ap blese m. Cheri, sa w ap di la? Verite m bezwen, cheri. Cheri, m te kouche avè w dimanch. M te kouche avèk nèg la tou, cheri. Men sa fè makak sa, men e pa verite w mande m? E pa verite sa w, cheri.